al ba nèg yo yon bri la kounya. Pa yon kou, jodi a la m ap bat pou n pa fè kou rate sa menm la. Ye, sa k gen la menm? Yo, m wè misye fèk pase la menm. Genlè e bras yo misye al dèyè la, papa. Jodi a n pa fè kou rate menm non. Kote n ye menm? M ap rive sou nou. Ya, ok, ok. Yo son. La i rele m wi papa. Frè m nan. Sa k genyen menm? Dil la tonbe mafya. Dil la poko tonbe non papa, jan m ap swiv la menm genlè e moun nan k pase baz. Moun nan pase, yo, jodi a la nou pral depase mafya. Nèg kraze m frè. Wè son love baz, son love ki ap enpeche n fè kou yo wi. Son love. Se twò inosan menn. Se twò inosan bagay met men nan pòch ba. Se kaka nan vil la. Se pa mwen mafya. 3 bit jong ye. Bon, jodi a m panse pa gen lach, m panse mwen menm se pa m nan m ap tann paske m gen anpil bagay pou m jere mwen. Fonksyone menn. Mafya, yo, mwen m pa prete non mwen. M pral prepare, m pral pran manch nan bouda m, sèl gen m ap konnen. Yo, mwen m pral prepare mafya. Yo, son ou pa ka ale monchè, non ou pa ka ale monchè, ou ka ale monchè. Bon flay, ou konnen flay ki an tèt kou a menm. Se kou a nou kou a vre. Nou pa, fò, ka ale, Menm si ap vini, menm si ap vini. Yo, flay! Ann tann misye menn. Sa gen, vin bon plan, vin bon plan, vin bon plan, vin bon plan. Kè misye kontan, genlè gen bagay wi menn. Ah ba yo tonbe, sa m ap gade la. M wè misye pase la patnè. Bon jodi a pa gen kou rate menm. Menm chè, menm, menm, menm. Sa pase, yo, mesye, ban m di nou. Ah, pwojè nou reyalize menm. Wi, fò n fon gwoup WhatsApp wi menn. Paske m pa ka nan vire tounen wi, Se enpòtan, paske imajine lè l ap enpòtan anpil, l ap enpòtan. Pa gen tan pèdi la, mesye. Sa fè m renmen stil misye wi menn. Non, sa la, Kòm la nou men nou mesye. Yo, ebyen mesye, fly. N ap pale. Ya, bat, mwen gentan milyonè deja, papa. Ba yo, ba yo tonbe. Yo, Ti Glo. Yo, Glo. Ba lo, ba lo, kolo. Kite nèg yo ale pou kò yo. Kite nèg yo ale, n ap fè bagay. N ale, n ale, n ale lakay la pito. Ya. Wi, n ap pale kolòn. Ok, ok. Yo, nou pa ka kite w atè. Nou pale. Yo, pandan m ap di w sa menn. N ap fè yon gwoup WhatsApp a nou 3 la, ou konprann? A pa de lòt gwoup la? Alèz. Ti tèt e pa tout n ap bay, n ap fè pou lòt. Yo, di sa e 3 bit jong ye, nou chak gen yon bit jong ye. Patnè, e, wè patnè kè, m pa renmen misye non papa. A nou 3 n ap fout ba nou 3 bon ka. Son lòt la tou, tout n ap fè men misye k anpeche n fè kou yo. Epi nèg la gentan gen pwojè. Wi. Kòb la poko janm li gen pwojè. Yo! Ou pa tande men? Ki kaka sa? Ki kaka sa? Ki kaka sa? Lage sa papa. Lage sa, kèk man. Desann, mete pye atè frè. Kaka, desann pye w, kèk man. Yo kanpe, yo kanpe mafya, yo kanpe. Yo fè jan nou vòlè. Kanpe mafya. Vòlè. Yo kanpe. Vòlè. Yo mafya. Bagay la fresh la, m pa vle yo rive sou nou non, sa n ap fè menm? E jan m wè ti vòlè sa kouri an tou papa, m pa fye non baz. Yo, men sa n ap fè, men sa n ap fè menm, ba yo ba, e moto a mesye, sa n ap fè? N ap vann li monchè, oh. Men sa n ap fè menm. Yo, pral la di la, nou gen yon gwoup WhatsApp, ou konn kòman fè? Sa e mwen li ye, mwen te pran, m pa bay li non. Kenbe l nan men w, ban m di w. Men sa n ap fè menm, m gen pwojè wi mesye, m gen pwojè wi. Yo, Mesye, e mwen kolòn, e mwen frè. Non, ou konnen m ap pale avè nou, n ap kwaze. Ah, men ok, n ap pale a misye. Sa genyen n ap fè w konnen. Alèz. Ok, bro. Ok. Kenbe sa. Yo mesye a gen la, gen la, ban m di nou non. Nou gentan konnen randevou a deja, bò pisin nan, nan raje a, e la m ap tann nou, ou tande? M ap tann nou, fè rapid, mwen menm m gentan derape menn, ok? Ok, ban m lage sa ba nan lòt gwoup la menn, pou freo avèk Klo. M pati pou gwoup nou 3 la, m lage pou freo ka konnen. Yo freo sa k genyen m Klo? Nou konnen kòman bagay yo ye menn. Klo ou menm fè rapid ou konnen ou menm m ap tann la pou n antre ansanm nou menm. Freo pa bezwen enkyete w pou freo. Freo ou menm ou gentan konn kòman bagay yo ye. Ou konnen lòt de ti mawozo sa yo, fò n fè tèt yo jodi a kanmenm, fò yo mouri pou yo pa nan dil la, ou konprann? Epi ou menm, jere tèt ou, ou konprann, man? Pa vin anba raje a, ou konnen pou pa viktim tou, man, oke, man? Oh, Son? Pa di m, se kote w prale la? Non, monchè, lakay la m prale la, m pral bay bon mouche met sou mwen. E randevou, ou genlè, ou gen. Ki randevou? Oh, nèg yo te pale sa sou gwoup la, wi. Ah, telefòn mwen, kite telefòn mwen lakay. E jodi a kòb la ap separe, wi. Kilè? Ki kounya menm? Wi. Ki bò? M pa konn kote a non. Anba, anba, anba. Anba kòb la ap separe, wi. Yo Fly, sa k pase? Ah, ou konnen, ban m di w. Ou wè la, m wè nèg kòmanse ap fè pwojè sou kòb la, pa gen kaka sa la jodi a la. Sitou Kerry a menm, Kerry a. Ah, monchè, ban m di w, men sa n ap fè. M vin a yon bagay la, nou konnen n gentan kite mesaj sou gwoup la pou nèg yo vini, nou pran randevou. Mwen m pa wè Kerry. Non, freo, m pa tande freo pale tou. M pa konn, gen dwa kèk bagay l ap regle, bon, m ta kontan misye pa menm vini tou menm. Poutèt si misye vini, gen dwa mal pou li, ban m di w. E Efson? Ou pa benyen enkyete w pou freo non menn. Misye konn kou a, m te gentan pale a misye, l ap vin dèyè pa l la lakay la. An, ou te ekri sou gwoup la vre? Alèz, m vin a yon bagay la menn, wè bagay sa m pot la? Wè sa? Pa gen kou rate la menn. M santi frajil wi papa. Ki bò n ap mete l? La n ap mete l. Ou konnen la nèg yo ap pase. N ap mete l la pou yon fwa la. Kèt sant lan fò menn. Alèz monchè. Pa gen kou rate la non frè. Pa sa byen santi fò menn. Alèz monchè. Wè la, depi yo travèse la, m pap ba w manti. Nan gyèt menn. Yo pa ka pa travèse. Kote malfektè tou menn, e pa sèl vòlò konn vòlò non menn. Ah monchè. Nou ka pa distrè nou menn. Wè depi yo pase la, nou konn sa nou pral fè, nou pral poze nou kote, nou pral poze nou kote pou nou. M panse sèl vòlò ki konn vòlò. Mwen yo, Men kè wi. Mon dènye nèg menn. Shit. Nèg sa sanble avèk son Efson menn. Diablo. Piga e freo non baz. Ann al gade menn. Damn. Mache non menn. Woy, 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 woy. Sa misye gen la? Kèt. Oh, sa k pase m la? Kèt. Oh, sa k pase m? Sa Efson ye menn. Woy. Nan gyèt. Nan gyèt. Woy. Efson menn. Kèt. Misye pat gen telefòn menn. M pèdi frè m nan menn. Freo, w wè m voye mesaj la menn. Shit menn. Kia. Misye tèlman pa papa ba telefòn li an menn. Pwovèb kreyòl la di, sa w swete pou bèlmè w, se manman w li rive. Di m kòman w santi w lè n fin planifye nou pou n vòlè yon bagay. Epi w kite lanbisyon pote w ale, ou detwi pwòp frè w pou bagay sa a. Pou kite dlo nan je fanmi li, pandan ke sa nou te pran an li pa t pou nou. Koz lanbisyon ou abitye detwi lavi l. Di m kòman w ap gade aksyon sa a? Di m kòman w ap gade sa nan je popilasyon? Èske w santi w fyè? Èske w santi sa w fè w byen? Ah, sa mande yon ti refleksyon. Lanbisyon pa bagay pou moun fè.